Traka yon kretyen pandan vwayaj li. Chapit 17. Vwayajè yo bare ak yon bann ansasen. Aprè yon bon ti bout wout, de vwayajè yo rive yon kote ki fè nwa. Yo wè yon nonm sèt demon mare ak sèt kòd epi y ap trennen n pou al jete l nan pòt la ki louvri sou falèz ki gen dife a. Nèg sa a te rele San Manman. Li te sòti nan yon vil yo rele Woule Debò. Lè yo wè sa, toulède kòmanse tranble. Lè Kretyen wè sa, li rakonte Esperans yon istwa ki te rive yon nèg yo rele San Fwa. Twa bandi te atake. Yo te rele bandi yo Malveyan, Move Je ak Kapon. Bondye fè bagay la te rive bò yon vil yo rele Gras Mizèrikòd. Se sa ki fè gen yon moun ki te rete nan vil la yo rele Bon Fason ki gentan pote l sekou. Yo toude kontinye fè chemen yo ak Nèg Sòt ap mache dèyè yo. Rive yon kafou, mesye yo pa konnen ki wout pou yo fè. Kòm yo te yon ti jan ap ezite, konsa yon nonm yon ti jan fonse vin jwenn yo, epi l mande yo sa yo genyen. Lè yo eksplike l yo pa konnen ki wout pou yo fè, li di yo konsa, Suiv mwen non! Se menm kote m prale ak nou. Yo koute sa l di yo a, yo suiv li vre. Men kou yo derape, yo rann yo kont wout la gen anpil detou. Yo vire do bay syèl la.